Je vous présente J Production. Voici les cantiques des décrets. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Bagay yo si tèlman di Ayiti, menm nan antèman yo pa bay moun vyann ankò, yo bay salami. Kote bagay sa yo prale Lislen? Ap rive yon moman, menm Ayiti ap kite Ayiti pou l al nan lòt peyi al pran lavi, al chèche lavi miyò. Ebyen, maten mesye m pa gen yon apèl ki moute sou telefòn mwen. Kisa m fè m ap peye menm? M santi m pa p viv non. Psaume 100. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec allégresse en sa présence. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a faits, appartenons. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. Car l'Éternel est bon, sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Amen. Sa y ap di la, l pa janm ba nou madan Bondye. Kite m tchak mwen menm. Tout jounen nan yon priye, yon priye nan tèt mwen. Franchman, m santi m pa ka tande l ankò. Asanj ka di l ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn nan peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou l padone. O Senyè, m santi m about. Senyè, jis kilè w ap retire m nan sa m ye a? Tande priyè m nan, papa. M bouke pran imilyasyon nan vye kay sa. E m pa gon lòt kote pou m ale. Jis kilè w ap retire m nan sa m ye a? Jis kilè w ap ban m moun pa m nan? Paske m santi m bouke, m bouke pran desepsyon, m bouke pran imilyasyon. Jis kilè, Senyè? Jis kilè w ap di w ase? Paske m santi m pa kapab ankò. M santi m bouke priye. Tande priyè m nan. Imajine w vire tounen w nan kay la avèk moun nan. Li soti, vin la avèk mennaj li. Ap vire sou la menm respè yo pa gen pou ou. Yo mèt te la, yo mèt te la, y ap fè tout sa yo vle sou ou la, menm eskiz yo p ap mande w. Bon, nou fè chak moun avèk desten yo, Senyè. Men mwen menm, fè m twouve moun pa m nan. Ah, sa w di la a? Ale di w egri pou nèg mwen. Lanmou Bondye, si li se gri, li san mezi, li fò. Amou sa a dire tout tan, se kantik tout van jou, se kantik tout van jou. Senyè etènèlman, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou amou, pou byenfè w, pou konpasyon. Mèsi pou sa w ye, pou sa w vo, pou sa w fè nan lavi nou, pou sa w kontinye fè pou nou toujou, chè Papa. Paske nou konnen w se Bondye ki konn fè tout kalite bagay. Pa gen anyen w pa ka fè nan moman sa, chè Papa m nan. Nan moman sa, Senyè, si w wè nou la toujou, si w wè nou pa pami mò yo, se gras a ou, Senyè, si w wè nou pa reziste, si w wè nou pa nan lè sa, Senyè, se gras a ou. Papa, nan lè sa, tanpri, Senyè, m konnen w kapab, nou konnen w konn pale, nou konnen w konn dirije. Se m ki nèg mwen egri. Kòm se mare Bondye, poukisa w pa pran yon vye dra blan w al nan mòn, nou al mande Bondye pou nèg. Olye w chita la chak jou leve yon bich, Senyè, se sela, se lòt bò. Poukisa w pa pran yon vye dra blan w al nan mòn pito? Ou konn ki mizè m te pase, ou konn kisa m te fè, ki aksyon m te mennen pou m te jwenn nèg pa m nan? Ou fik ka egri. Sè m nan, e pa avè w m ap pale non. M pa pale avè w. Ou pa ka anpeche m pale. Jis m ap pale avèk Bondye, m pa wè pou ki rezon ou oblije antre nan dosye sa. Dosye sa pa pou ou. Ou pa t ap janm ka pale avè m tou cheri. Madan Bondye. Kite m, enben kite m madan Bondye ou menm, ou menm e madan nèg yo, e mwen mwen kite m madan Bondye, dayè m alèz kote m ye a. Ah, madan nèg yo m ye? Sa w di la madan nèg yo, ou konn wè m ap mache mennen nèg la, epi yon sèl moun ou konnen m gen nan vi m, enben se pou sa w ap mete w deyò nan vye kay la la. Kòman pou m mete m deyò nan kay sa? Kay sa ou menm ki te peye l pou kont ou? Genlè bliye si se te nou de ki te mete pou te peye kay sa. Kòman pou m mete m deyò ladan l? Enben sou to a vin mete m deyò ladan l. Vye dra blan la pa pran vye dra blan al nan mòn rete la radote. Di yon mo pou nou chè papa, nou konnen w konn pale, nou konnen w konn fè wout Seyè, nan moman sa, antre pale pou nou Seyè, aji pou nou Seyè, nan dosye a ke yo gen pou a, Nou konnen se ou ki gran Seyè, paske Bondye pale di yon mo pou nou Seyè, nan moman sa Seyè, avèk nou Jezi, nou konnen travay n ap fè a, se yon travay ki pa fasil, men Seyè, m konnen w ap ban nou fòs pou nou ka gide w, n ap ban nou fòs kouraj pou nou ka fè travay la pi byen. Papa, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou bèje mwen. Sove nou nan sa, nan non de Jezi. Amèn. Wi sè Sinèt, kote nou t ap priye la, paske m gen yon pwoblèm m konnen se sèl levanjil, se sèl nou menm ki ka ede m nan sa m ye la, paske ou konnen sè m nan fin mouri a, kounye a la papa ti pitit la te pran l al ansanm avè l. Sa gen anpil dèzane m ap chèche ti pitit la m pa ka jwenn li, m pa konn kot papa l rete. Pou m ta pran ti pitit la, m pa konnen kòman l ap viv. M konnen sèl nan lapriyè ki ka ede m jwenn ti pitit la. M mande pou nou ede m priye, pou ede m priye pou ti pitit la, pou m wè si m te ka jwenn ti pitit la. Paske m santi sa toumante m anpil. M tout nan mòn, m ap priye, m ap mande pou ede m kounya la pou plis pou m ka jwenn ti pitit la sè m. Men sè m nan, sa m ka fè pou ou? Menm lè si w al tout nan mòn, w ap lapriyè, ou pa janm ka jwenn li, ou poko fè lafwa w, se pou fè lafwa w ak Bondye. Menm lè n ap ede w priye, men se lafwa pa w ki pou fè w jwenn li. Priyè pa nou senpman pa ka fè w jwenn li. Se lafwa w, depi w vèy lafwa w, w ap ka jwenn li kanmenm. M espere sa w ap jwenn li. Wi sè pa m, m priye anpil wi, m priye. Men w konnen. N ap tann, paske Bondye pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ebyen ann ale non sè m, an nou kontinye. Ann ale non sè. Sa l di a pa manti vre non. Bon, si Dye ve, kòm e demen madi, m ap gade pou m wè sa m ka fè. M ap fè yon ti nan mwen. Mwen si Bondye ka tande priyè m pi rapid. Fè sa pou mwen. Kris gen sipriz pou ou, frè mwen. Kris gen sipriz pou ou, zanmi mwen. Si ou lese dirije lavi ou, gras li va yon sipriz pou ou. Si dlo nan zye ta. Kòm Bondye gen sipriz pou ou, moute mòn nan al chache sipriz la, e pa la w ap jwenn sipriz la. Wòch yo ta begle zye mwen, si ènmi m yo. ka ban mwen yon defi. Delivrans mwen se nan gras ou, nan mòn ta koule souvan. Si angwas yo ta begle zye mwen, si ènmi ta ban mwen yon defi, delivrans mwen se nan gras ou. Kris gen sipriz pou ou, frè mwen. Pa bliye envite m nan maryaj la non. Kris gen sipriz pou mwen, zanmi mwen. Si mwen lese l dirije lavi mwen, gras li va yon sipriz pou mwen. Mèt poze w tande cheri, lè a gen pou l rive. M konn Bondye p ap kite m wont. Sipriz la dèyè l ap vini. Mèt poze w. Ou gen pou sispann. Ebyen ok, m ap tann jou a e la m ye ma wè. Sèl bagay, bat chwa w ap fè a pou l chwa Bondye senpleman. Paske e madan Bondye w ye.